Enfòmasyon! Apèn m pral di, piga frè Louko di enfòmasyon wi. Lè senatè Youri Latortue aprann ke prezidan Jovenel Moïse lage nan kò. Ap, m pa ka di fè presyon. Oubyen menase. M pa ka di menase. Non, selon senatè Gracia, menase l. Ap Non, yo an dezakò. Yo non, yo gon dezakò. Wi, vwala. Le mo se dezakò. Men, lè senatè Youri Latortue vin aprann ke. Gon dezakò. Gon dezakò, ou dimwens, prezidan Jovenel Moïse ap chèche jwenn apui Gracia Delva kòm senatè pou enfliyanse vòt la vè Denis Cadeau. Le sénateur Latortue a appelé Wadner Joseph. Li pa ka pase dirèk. Li pa ka pale a Gracia. Li fè tèk bò wonn. Pou di a Wadner Joseph. Gade non ti pap. E pale a nèg ou a wi, kòm m konnen misye pa pran apèl mwen. Nou pa byen. Di misye pa okipe prezidan tande. Le sénateur Latortue. A w di m nan. A wè. Di misye, kòm lè m rele misye, misye pa pran apèl, men di misye mwen pa okipe prezidan Jovenel Moïse. Pa al la tande. Se pou m di w frè Maten Tatout. Èske sa ka vin kreye jisteman yon potansyèl alyans ankò? A wi. Non men se. Paske Gracia Delva kòm senatè. Si se vre. Dayè madam mesye, madam mesye, se lekip politik du sénateur Gracia Delva ki di l pou l pa jwe a sa. Paske c'est un homme politique ki fè l menas sa. Yo pran l tankou se yon menas. Non, le premier citoyen. Le premier citoyen. Vi, konstitisyon bay prezidan an vi tout moun, se li menm ki asire. Wi, se li menm. Wi. E an plis de sa, non, an plis de sa, ban m kore sa w di an, èske w sonje sou Privert, entèvyou ke prezidan Jovenel te bay nan radyo Tele Ginen, pou l te di tout moun ki mouri sou tranzisyon yo, se sou kont prezidan Privert, se li k prezidan. Vwala, vwala. Ah wi! Li te di se, dayè mwen menm gade konbyen tan m gen m ap antere moun. M gen plizyè moun ki mouri nan kan m. M gen plis, e li di tout moun nèt ki mouri yo, se sou kont Privert paske se li le prezidan. Se te pawòl kandida a la prezidans Jovenel Moïse. Enben, la dediksyon. E se pa mwen. E pa menm tan yo. Kisa? E pa menm tan yo. E pa menm, e vre? E pa menm pòs la? E pa menm pawòl yo. Enben, se yon kandida ki te fè l se bon prezidan. Kounye a se yon prezidan. Se yon prezidan. Gon tan yon pawòl ki ka kenbe, men gon lòt tan yon pawòl la. Ah, menm pawòl la. Bon, Louko, ou gou. Ou gou anpil. Ou gou vre, wi. Ou gou anpil, monchè. Mesye, e sa k fè lè w nèg ou kandida oubyen ou se òm politik, fò w mezire anpil sa w ap di, paske jodi an ou ka se yon kandida, men demen ou ka vin prezidan, ou ka vin senatè, ou ka vin depite. Ekoute, mon frè, m pale avèk yon pwòch di prezidan Jovenel Moïse. M pale avèk yon pwòch di prezidan Jovenel Moïse. Gen de nèg ki nan antouraj prezidan an k ap konseye l retounen sou deklarasyon, sètèn deklarasyon de nèg de lopozisyon te konn fè pandan peyi lòk. De deklarasyon ensandyè, ou la, pou atake yo an jistis. E l di m, Louko, si prezidan ta atake moun sa yo, li t ap gen rezon l. Paske gen de deklarasyon w ap tande nèg la te fè. Alò, e pa prezidan ki t ap fè l. Non, tande, lajistis. Wi. Lajistis. Ok, men. Komisè gouvènman. Komisè gouvènman. Komisè, wi. Pou gouvènman, pou prezidan, ok. Gen de deklarasyon, pè Maten Tatout, m ap tande de nèg te konn fè nan peyi lòk. E sa fè n te konn pale de absans de Leta. Se de bagay nan okenn peyi serye yon nèg pa ta gen dwa di non. E sa fè jodi an, pè Maten Tatout, sa k fè Anèl Belizaire nan prizon? Se vre ke y a la kesyon dèzam, men se sou baz yon deklarasyon l te fè pandan peyi lòk ki fè l nan prizon jodi a. E lè w al gade ansanm de deklarasyon nèg fè isi pandan peyi lòk. Pa Anèl la pa anyen. Wè si jodi a lajistis t ap pouswiv nèg sa yo, ou konn konbyen nèg ki t ap nan prizon jodi a, ki t ap pran kouri? Menm jan gen yon seri de nèg nan pouvwa a tou. Non, men, ni pouvwa tou. Pa egzanp, m konn tande, gen de bagay m konn tande, gen de nèg ki ap defann pouvwa a ap di tou. Non, ni pouvwa tou. Men se nèg ki te, nèg yo ki fèk pèdi djòb li la. Gen de bagay m konn tande misye ap di. E nèg ki gen Jan nan non, kòman, Rosemond Jean. M konn tande, konn gen gason m konn tande nèg sa ap fè tou. Gon pakèt lòt, m konn tande tou. Sa vle di, si se pou deklarasyon. Donk se pou m kapab kowobore a sa w di an. Se ke jodi an, fòk ou on nèg k ap fè politik nan peyi a, fòk ou metrize sa w di. Fò w mezire sa k ap sot nan bouch ou. E pa pou sèlman jodi a non, men pou lavni. Paske gon deklarasyon w ka fè jodi a ki tounen kont ou demen maten. Demen, yeah. Paske jodi a, si prezidan Jovenel Moïse, pandan l te kandida, l te di ke tout moun ki mouri yo pandan tranzisyon an, se sou kont prezidan an. Jodi a, kijan w kapab fè retire sou do w moun k ap mouri pandan w la a? Ou pa ka retire l sou do w, mon frè. Lè w di Monferrier Dorval. Non, ou pa kapab. Lè w di Saint Hilaire. Paske w te rekonèt ke pandan pouvwa e tranzisyon an, tout moun k ap mouri yo, se te sou kont prezidan Prezivan. Jodi a, e w te kandida. Jodi a, w vin prezidan. Bon, kòman w ka fè retire sa sou do w? Jan m di w la, yo ka dwe pa menm tan yo. Pa menm tan yo. E vre. Pa gen pwoblèm, papa. Prezidan Privè a te ekri yon lòt P. Prezidan pa l la ekri yon lòt P. On J. On J. Ok. Donk, madam, mesye, jodi a, fò n gade. Mentnan, Joe Biden, kiyès ki envite? Gon zanmi ki di m jeneralman, envestiti prezidan. Dans le camp du sénateur Joseph Lambert, yo klè sou sa. Yo resevwa yon email. Non, yon email envitasyon. Ki pwovnans email lan? Edouard Washington. Washington, ki kote nan Washington nan? Mesye, ou wè envitasyon. Washington nan se yon vil. Gen plizyè moun ki gen envitasyon nan men yo la, wi. E pa Moïse Jean Charles gen envitasyon tou? Kiyès? Kiyès ki envite l la? Kiyès ki envite l la? Kiyès ki envite l la? Gen twòp moun, gen twòp moun ki ka envite. A ki tit? A ki tit? Lidè opozisyon. A bon? Lidè ki opozisyon li a? Radikal. A bon, n ap jwe ale Etazini. Paske prezidan. Ba envitasyon sa a, se pa yon gwo bagay ye ke jan moun panse. E pa Poutine te resevwa li? Alò, mwen menm, selon, gon zanmi. Poutine pa te resevwa Moïse Jean Charles? Poutine, ki bò? Nan rèv oubyen? Ou pa t tande pawòl la? M te tande yon bagay konsa. M pa janm wè rankont sa a. Jan nèg isit sansib pou foto. Senatè Moïse Jean Charles di w ke Poutine gen pou l resevwa l trè byento wi. Paske te gen yon anbasadè ris ki te vin la te. Kote rankont sa a? Ou pa janm wè bagay sa a? Li gen dwa fèt an underground. Ou sonje n te fè deba sou li? Wi, wi. A ki tit? Ke Poutine pral resevwa l? Wi, wi, a ki tit? Men gon bagay ki trè enpòtan. Non, se nou k ap jwe avèk laprezidans. Tande, gon bagay ki enpòtan. Laprezidans nan nenpòt ki peyi se li gon ajenda. On prezidan ou pa ka, e pa on du jour au lendemain l annik rete l resevwa on moun. Planing prezidan an li disponib, li se on bagay men longè, li pa envite nenpòt ki moun, li pa chita avèk nenpòt ki moun. A ki tit? A ki tit? E gon zanmi ki te di mwen, bon m pran, m pran, m ka baze sou sa. Gen nèg isi ki gen 2 semèn Washington wi. K al chita. Mesye, n ap jwe. Nou konn afè pouvwa e blag. Y al nan envestiti a? Non. Nou ko, y al nan tout bagay. Aprè envestiti. Depi nèg la Washington, li di Washington. Li chache yon vye blan. Ou wè telefòn nan Washington. Bon nèg la gen dwa gon telefòn sa te rive m wi. Ki gen arekòd Washington epi lòt kote. Ou te wè nan sa tou? Kijan? Madam, mesye, ban m ban nou istwa sou tèt pa mwen. M pral kandida o Sena e pou Lwès. Woy. Epi, lè sa Daly Valet Washington. Epi m gon konseye politik ki di m, monchè, fò w al Washington. M di gen sa mwen menm wi. A fò w al Washington, monchè. E se laba yo ye. M di, bon, oke. M rele Daly Valet, e lè sa l Washington l ap etidye. E m di, Daly, m ap debake sou ou. M ale, m pran biyè davyon, m mete vès mwen, m debake Washington. Lè m rive Washington, m wè Daly, nou pale, bagay, kòmanse pale. Epi m di Daly, ban m kontak yo, ban m kontak yo. Mezanmi, bon, kote malere a jwenn kontak sa yo? M di Daly Valet, ban m kontak yo, ban m kontak yo, mete bagay nan men m! Mete bagay nan men m. Daly di, pa konsa bagay yo fèt non, Louko. Gen nèg depi w al Washington. Fò w peye lòbi wi, yon lòbi pou peye yon lòbiyis, ou bezwen minimòm 3000 dola ameriken wi. Pou peye yon lòbiyis. Li sa w di m Daly. Gen nèg ki mache ak kòb a yo. Tout kanè chèk yo nan men yo. Daly Valet di m tande, mwen menm pou kont pa m fò ta ban m 10 000 dola ameriken pou m kòmanse, ben wi. Pou l kòmanse demach yo? Wi, pou li menm li kòmanse travay. Di sa w di m la. Eni. Finalman sa k pase? On kandida pa on jwèt. Finalman sa k pase m di bon e monchè m pa bezwen kontak Washington, ban m kontak Ayiti a pito. Ayiti ap koute w mwen chè. Finalman sa k pase? E n al nan klèb, n al nan diskotèk. Ou sonje foto Moïse la? N al nan disko, fè foto. N al nan bèl otèl, bèl restoran. Epi ou te chache yon blan la. Washington. Wi, epi Washington. Non, epi ou te chache yon blan. Mete w chache yon vye vès met sou li. Epi mete yon drapo ameriken. Wi. Rantre w nan yon pyès. Ou bay lame avè l. Fè foto epi ou kontre blan. Ou sonje senatè Moïse Jean Charles ki t al l'ONU an tou. Yon bèl foto. Yon bèl foto. Mete l nan chichanm bay rapid la, wè. Makiye kèk ti biwo. Gwo politisyen, wi. Moïse Jean Charles. Men yo di m jeneralman envestiti prezidan ameriken yo, yo fèt pou le pèp ameriken. Bon, antouka, wi, e pèp ameriken an gen anpil ladan yo ki resevwa yon email. Wi, pa egzanp, yon senatè, yo gen dwa ba l envitasyon pou bay madanm ni pou akonpanye l, yon depite, etsetera, etsetera. Men lòt bagay yo, se bagay diplomatik. Wi, men pa bliye, pa bliye, ce sont des Américains. Yon moun ki resevwa yon email ki envite w nan envestiti Biden, tankou se yon pati ki fon, ki fon, ki fon. Se pou email, ou ka plede voye, ou ka chita la voye email, wi. Ou ka voye email la kounye a. Men depi yo voye l ba ou, se ameriken ou ye. Hein? Ah, fò wè sa tou wi. Se, li gen dwa se a tit d'Amérique. Ah non, fò l al gade. Atansyon wi. Èske Lambert se ameriken? Èske Moïse Jean Charles se ameriken yo tou? Moïse Jean Charles te ameriken? Oh, pawòl sa pale la wi. Hein? Oh, ou pa tande pawòl la? Talè a Marline. Sa w di m la? Oh. Jan mesye sa pale moun sa yo mal? E sa papa. Gen nèg ki di Moïse Jean Charles se ameriken wi. Mwen di w gen nèg ki di. Bon, e te gon, te gon, hein? Gen nèg ki di Moïse Jean Charles te CIA wi. Hein? 44. Sa w di m la? Kòmsi jan. Ah, bon senatè Moïse Jean Charles konn sa tou. Gen moun nan peyi a ki di ke senatè Moïse Jean Charles se ameriken. Te gon mesye ki te di yon bagay konsa vre wi. E ke se pou ameriken l ap travay. Kòmsi tout lwè ou wè l ap fè bri a la se ta. Antouka, yo pa m koupe fizel. Si e ta vre, se t ap yon bon ajan. Bon, si se ta vre. Li t ap yon bon ajan. Antouka, Mathias Pierre, e gaye bagay la. Monchè. Mathias Pierre gaye. Talè a Konsa pou bay yon nèg yon djòb. Konsa pou nèg yon djòb. Konsa pou nèg yon djòb, monchè. Mesye, si se yon djòb. Mathias Pierre gaye bagay la. Si se yon djòb yo te bay misye, misye pa t ap pale konsa, li t ap pran prekosyon l. Se kisa li ye? Men e pa dat li. Se pouvwa l. Non, li dè djòb sa lontan. Se yon plas ofisyèl. Li te dè yon bagay. Non, koute, koute. Lè w bon djòb, men sa k pase. Non, li te bezwen djòb sa. Li djòb sa sanble l menm. Se yon plas. Paske misye, se pouvwa l li ye. Se pouvwa l. Dayè, depi misye. E pa yon ansyen manm Pitit Desalin? A monchè, bagay sa lontan. Se pou di Mathias te gen pou dat li ansanm avèk prezidan Jovenel. Se li menm ki kòmanse bagay eleksyon yo wi. E pa Mathias ki t al tchwe kochon devan anbasad la non? E pa de li l ap pale la? Non, e pa Mathias Pierre. Mathias Pierre. E pa nèg ki t al tchwe kochon devan. Bay lajan pou bay pati politik ou pa chanje. E pa komedyen an. Wi, nèg ki t al tchwe kochon devan anbasad amerikèn nan. Sa k an egzil la. Sa k pran w lan, sa k pati nan kò w la. Nou konte si, nou konte si. Tcheke nou konte si. Mathias Dandan. E pa li. Afè pa m wi. Afè pa m wi. A vin di sa. A vin di sa la. Men monchè. Donk kiyès ki resevwa envitasyon Joe Biden jiska prezan bagay la pa klè, bagay la pa klè, bagay la pa klè. Ok. Mentnan, e kòm du kan du senatè Joseph Lambert, e ke senatè Lambert jwenn envitasyon, n ap ret tann pou n wè. Nou se yon pakèt blankofil, yon pakèt blankofil nou ye. Demen l ap pati. Wi. N ap wè senatè Lambert ap pati demen. Non, l ap pati demen, men se pou pati l ka pati. Gen moun gen envitasyon. Depi w gen viza, ou gen kòb pou achte tikè. Tout moun ka pati. Mesye, mwen m konnen gen moun ki gen envitasyon. E jodi a wi. Jodi a 19 wi frè. Pita. E demen si Dye vle. Jodi a 19 wi. Mesye gen moun k ale. Gen nèg k ap pati jodi a. Yo di w gen nèg ki gen 4 2 semèn. Depi w gen moun nan èpòt, li di w men kiyès ki te wè, kiyès ki te wè. An palan de èpòt la gen pwoblèm la. Mwen pale de sa talè la, afè èpòt sa. Pwoblèm wi. Gon sipò Latibonit. Madam, mesye. Enfòmasyon! Apèn m pral di piga fè Louko di enfòmasyon wi. Lè senatè Youri Latortue aprann ke prezidan Jovenel Moïse. Lage nan kò. Ap, m pa ka di fè presyon. Oubyen menase. M pa ka di menase. Non, selon senatè Gracia, menase l. Ap Non, yo an dezakò. Yo non, yo gon dezakò. Wi, vwala. Le mo se dezakò. Men, lè senatè Youri Latortue vin aprann ke. Gon dezakò. Gon dezakò, ou di mwens, prezidan Jovenel Moïse ap chèche jwenn apui Gracia Delva kòm senatè pou enfliyanse vòt la vè Denis Cadeau. Le sénateur Latortue a appelé Wadner Joseph. Li pa ka pase dirèk. Li pa ka pale a Li fè tèk bòwonn. Pou di a Wadner Joseph. Gade non, Ti Pap. E pa la nèg ou a wi, kòm m konnen misye pa pran apèl mwen. Nou pa byen. Di misye pa okipe prezidan tande. Le sénateur Latortue. Sa w di m nan an? A wè. Di misye, kòm lè m rele misye, misye pa pran apèl, men di misye mwen pa okipe prezidan Jovenel Moïse. Pa al la tande. Se pou m di w frè Maten Tatout. Èske sa ka vin kreye jisteman yon potansyèl alyans ankò? A wi. Non men se. Paske Gracia Delva kòm senatè. Si se vre. Dayè madam mesye, madam mesye, se lekip politik di senatè Gracia Delva ki di l pou l pa jwe a sa. Paske c'est un homme politique ki fè l menas sa. Yo pran l tankou se yon menas. Non, le premier citoyen. Le premier citoyen.